Yes, men. Grangou sa pa kite m dòmi menm non, man. Wow. Ala pa nèg lè w grangou. Bon, mwen si m pa wè Junior pou mwen. Shit, man, m pa gen nèt, man. Ah? Fò m desann kot Ti Mak. Petèt nèg yo a reyini la. Che nèg, oh, pwoblèm wi nèg. Sa k gen la? M tèlman gen pwoblèm nèg, m pa wè ki bò pou m kòmanse m esplike w pwoblèm m genyen. Ah, palan de sa tou nèg, ki mirak? Matematik wi. Non monchè, ah monchè. Ah, m wè sa ra men nèg yo poko parèt toujou menm. Sa chanje. Ah! Nèg yo kay vote. Vote? A gen la papa. Oh. Ah. Oh, de, apèn n ap pale de nou la nou pa wè. Se konsa, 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 konsa. Konsa. Ah, ok. Oh. E ou menm tou frè. E konsa, e konsa, e konsa. Kowonaviris. M tande di si w pa ka fè l, ou ka fè l konsa. Oubyen konsa, oubyen konsa. M konnen w nan JA. A vous autres. Mesye, chita, chita, nou chita. Yo. Di m sa k regle. Gade nèg yo. Oh, oh. Mwen, mwen lòt nèg. Oh. Bon respè a. Mwen konsa l ye papa. Konsa, konsa. Fini. Chinwa. Chita. Oh. A gen menm mesye. Mesye, an palan de sa, popo, m gon bagay pou nou. Mesye, nou konnen m pa janm dòmi. Sa k fè sa? M pa janm dòmi paske m kouche sèl kowonaviris m ap veye. Koulin mwen bò tèt mwen. Depi w wè nonm sa ta prè, m koupe tèt li de bout mezanmi. M pa fè gen yon genyen wi. Mwen pa gen gen la vle di m pa janm dòmi m ap siveye l yo di l gen pou l parèt. Wè depi l ta parèt bò lakay la, koulin mwen toujou bò tèt mwen, m ap koupe tèt li de bout. W ap koupe tèt li de bout? Wi. Yo men, ah monchè. Mesye. Konn sa k pase la? Ban m ale tande, m pa ka rete. Konnen. Ou pa prale jodi a la? Misye pa prale jodi a. Talè, mesye, nou pa bezwen Talè, talè, talè. Misye pa prale jodi a. Èske nou konn sa m pral fè, mesye? Talè, talè, talè. Mesye, nou konnen, e nouvèl la m te pote ba nou, di m gen pou m koupe tèt kolona. M gon bagay pou m al regle, m ap vini. Ou lage. W ap vini. N ap ale, n ap ale, talè, talè. Depi nou la, m ap vini, talè. Ale, bon, ale. Pake ale, men nou rete nan Ale, bon, èske nou konn sa m pral fè a menm? Jodi a w ap rete chita la baz. Nou pa rete nan baz la sèlman, W ap dòmi nan baz. Nou pa konnen. Ah, monchè, nou pa konnen. W ap dòmi nan baz? Nou pa konnen kisa Bondye ap voye pou nou pandan nou chita la. Ann dòmi, ann desann. Nou pa konnen, paske depi nou nan baz la, Toujou konnen. Toujou konnen ka gen. Bagay li menm la, bagay li menm la, bagay li menm la. Oh oh, kaka. Konsa menm wi. Bay kona sa fè sa li menm. Sa ki la menm. Konn yon nèg parèt nan baz. Oh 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 oh. Li sanble a nèg ki te dekouvri Ayiti a wi. Christophe, nèg Christophe Colomb oubyen Jacques Dessalines. Sa misye gen menm. M wè bouch misye kòmanse blanch. Mak, Mak. Se sa papa. 25 goud ou bezwen frè? Mwen wè mwen. Waw. De maten m gon grangou m ap goumaye la. Wè sou 10 goud ou pran. Sa m pa mete men sou ou la. Katedral la, la mande nan katedral la papa. Nou blanch, blanch kon farin, blanch. Ah. Papa nou a gon Ki lang ou pale? Mete an chita la pito nan men. 25 goud. Pa gen kòb men. Met la mwen si chita la nan vin fè kèk bras. 25 goud la m pran. Wè, Ti coronavirus kenbe bon ki fin avèm nèt. M konprann. Li gon grangou konsa anlè tou. Ou poko konprann. Se sa ou te fè. Sa m te fè? Yo, m aktyèlman la m Yo, nan tan sa papa, depi w grangou nèg, e pann tèt ou ye. Pann tèt ou. Mwen di moun ke pou yo ye la, e nèg ka pran, e nèg ka pran. Oh. Kiyès sa ye la ti cheri? Silvouplè, nou ka fè 85 goud. 25 goud. Sèlman 25. Sa ou fè 27 an, cheri? Se nan ban plis. 27, konbyen? 27 lane. Mesye, bat kò. Men sa, men mwen sa twò piti pou mwen. Sa pa sanble avè l, sa pa sanble avè l. Li pa sanble avè l. Sa dwe plis sou li. Wi, sa dwe plis sou li. Yon bèl timoun konsa, monchè. Men yon bèl timoun konsa, lage sa pou mwen. Nou vrèman jenere, mèsi anpil. Se pa sa, se pou sa bon. Sa bon plis? Nou pa konn sa k ap pase la. Nou konnen, men chak jou m pral pase la kounya. N ap toujou la, nou toujou la chak jou. Wi, nou toujou la, nou la, nou baz, nan baz la. Ebyen, mèsi anpil. Wi, wi. Ebyen, m ale. Wi. M pa rete. N ap pale. Bondye beni nou. Ok, mèsi. Mèsi anpil, wi. Mèsi, Bondye beni nou anpil. Wi. Dakò. Mesye, sa nou fè la, mesye? Mesye? E pa nou pou fè. Ki sa nou fè la? Mesye. Talè, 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 talè. Talè, mesye, ban m wè si m konprann sa nou fè la. Ey, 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 talè, mesye, sa nou fè mesye? M konnen nou pa t gon goud. Ah, monchè, tande, gon goud. Ah, fanm ta dwe ye? Yo, so travay, papa, pa nan tan sa. Pa nan tan sa. Yo, depi e gason, e pa bon, e pann, ay pann tèt ou. Ay pann tèt ou. Fanm ou ye, men. Pa okipe nèg la, chita la, yo, yo. Non, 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 non. Tande, tande, papa. Yo, ou pa konn tande. Wè, si w konnen de sa w pral pale, efase w la. Efase w la. Se bank, fò w mete kòb la bank. Nou mete kòb la labank. Efase w la. Kisa w gen? Fanm ou ye? Pa ban m lanmen baz. Misye fè tèlman fè m nève, m pran lanmen nan men misye. Yo. Mesye, nou pa regrèt ou frè. N ap peye. Mesye, demen swa n ap peye la. Sorry. Nou pa regrèt ou frè. Ou mèt ale. Sorry. Ou mèt ale. Yo, e vre, men nèg la, sou thank you, sèl sou thank you nèg sa renmen viv. Sèl sou thank you, viv sou thank you, viv sou thank you. Pa m di mesye, pa m di mesye, oh mesye sa gen la epi ban nou ti goup, epi ban nou chak la, anyen menm. Lè konsa epi ou janm konn wè l? Ki bò sa? Ou janm konn, men an palan de sa, an palan de sa, nou mal, wi, konbyen kòb ameriken nou bay ti fi a la mesye? Rale 20. Mwen te rale 40 papa, m bay 20. Ou bay 20? Ki bon 3000 epi peso nou bay la wi. Se yon ti bo wi. Men mako mawozo wi nèg. E a fòs an men, e kòmsi lè mwen la, m santi tout selil yo, tout zo yo, yo brake men yo fè krèk. Wè m rete konsa, m pa ka move. E wè m chita m rete. Yo, e pa fòt an non men, e pa fòt an non men. Yo m t al kay doktè pou sa. Yo di tankou se yon bagay ki pa fin devlope nan kò m byen. Y ap ban m medikaman, sa vle di pou m pi galan. Yo, m pral pran bagay sa o serye, paske m pa konprann mwen menm. E pa fòt an non men. E ou, konbyen kòb ou bay? Mwen? Misye bay tout kòb li, pa bon. Wè, mawozo m nan bon mwen menm. M pa bay tout papa, bay tout. E vre. Non, men se. M pa bay tout papa. Men li, men li, men li, men li, men li, men li, men li. Nou pa bay tout, men se nou, sa vle di nou kite m bay tout pa m nan. Nou menm la nou pa bay tout. Pa fè sa. Wè mesye, non, an palan de sa vre, nou bay lajan. Kòman yo rele fanm nan? Men, mesye, menm non fanm nou pa ka, nou pa konnen menm non. Èske gen telefòn, nou tout gen telefòn sou nou, nou pa. Sa vle di nou pa konnen. Non, non, mal la. Sa pa ka rete konsa, mesye. Non, sa pa rete konsa. Sa pa rete konsa. Sa pa ka rete konsa, mesye, paske. Ap gen yon lòt k ap pase kanmenm, n ap poze. Si pa, swa li pase demen, nou pa konnen. Oubyen nenpòt sa k pase a, dja. N ap desann li lè li pase. Kòm li te di gen, kòm li te di l ap pase, l ap pase chak jou, fòk li te. Sa k vini an? Sa k vini an? Li pa bezwen li dirèk non. Sa k vini an? Tout ap peye pou l. Paske e fi yo e frè. Yo toujou di sa pou Yonn peye pou tout, yonn peye pou tout. Wi. Paske lè yo mete tata yo nan fanm la baz, y ap. Ou pa konnen konbyen pale ap fè sou, konbyen pale l ap fè sou tèt nou la, oh li pa son kote wè 3 ti mawozo, men konbyen dola ameriken yo bay wi. Men mesye nou bay anpil vre. Kisa? Eskize mwen. Sa M ka mande w sèvis, silvouplè? Pa gen pwoblèm, m ap tande w. Sa fè m kado vini. Sèlman 25 mil. Bon, yon bèl moun tankou w, poukisa w chwazi mande 25 mil? Omwen, poukisa w oblije desann figi w konsa? M panse ou te ka mande 20 mil. Sa w ban m plis, m pa gen pwoblèm, men sèlman 25 mil. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, mèsi wi. Ou pran m. Ebyen, m ale wi. M ale, mèsi. Oh! Gad kòman m bon sou yo jodi a. Kòman ti mesye sa yo mawozo menm. Jodi a m fè kòb nèt wi, m met dèyè pòch telefòn nan. Epi m frape mawozo yo, se frape m frape l non. Epi otan yo renmen fanm, yo renmen jòf. Sa w gen la menm? Sa w gen la menm? Sa misye gen la? Nou pa konn si, pandan m ap vini anba la, m sot kwaze avèk yon ti dam mesye. Wè ti dam sa tèlman bèl. Se tèt chaje. Nou pa konnen l mande m 25 goud. M fè l kado 20 dola meriken. Tèlman ti dam nan fre. Ki ti dam ye la? Kòman, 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 ki ti dam ye la? Ban nou yon ti deskripsyon. Li te abiye, li te gen yon wòb blan epi li te gen yon ti djakèt woz sou li mesye. Yon tenis woz. Woz. Poko, poko, an mande li. Kòman li rele? Kòman ti dam nan rele? Kaka, mesye, fanm nan te tèlman bèl menm m bliye m bliye pran. E nimewo a, pa E menm nimewo a baz m bliye pou m pran nimewo fanm nan. Mezanmi, gade kòman misye. E sa w ap fè menm? Mesye, m ap vini. M pral wè si m wè l pou m al Ale menn. M mèt ale, m mèt ale. M ta di misye nou pran nan kou a tou mesye. Yo ta griyen dan nou sou nou. Misye son mawozo ye. Genlè fanm sa gon maji sou li mesye. Non, non, on pwen 25 goud. On pwen 25 goud. On pwen 25 goud. On pwen 25. Mesye, dayè n ap chita la, nenpòt sa k ap pase a mesye. Nenpòt sa k ap pase a, oh mesye, oh, nou chita, nenpòt sa k pase a n ap peye. On pwen 25 goud yo gen, n ap fin a bay sa. Ah, mesye, ou wè nenpòt fanm gen sou nou la. Everything, everybody, somebody. Haitian to be, Haitian to die. N ap pran yo. Sa pa fèt ankò, mesye. Sa pa fèt, sa pa fèt. Sa pa fèt. Bonswa, mesye. Bonswa. Mesye, ban nou kanpe, mesye. Mwen di nou bonswa, mesye, nou chita. Silvouplè, èske nou te ka fè m kado 25 pesos? 25 pesos? Ou pa gen? M pa gen, non, frè. Sèl 25 pesos mwen vle. Sèl 25 pesos? Sèl 25 pesos. Ki jan sa bon sèl 25 pesos? Li merite plis, men se sèl sa nou genyen. Men nou ba li a tout. Nou ba li a tout. Mèsi. Orevwa, n a wè. Sa nou fè la? N ap kite bagay la? Kite l ale? Poko, poko, eh! Pase sou katye a. Men, fò m di w, lè m wè w souf mwen toufe. Se vre. Wè, manman nou gen twa poul k ap kouri. E, an veye sa w wè, ou kay lakay nou? Ah, mesye m ale. Eh, non, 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 non. Oh, non, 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 oh. Ou pral lakay nou, wi. Jan w vle a, jan w vle a. Ou pral lakay nou. Ann ale non. Ann ale, ann ale. Ou son bèt. Ann ale non. Mesye, men kòman nou tande.